La. Rebonsoir tout le monde. Emisyon Edou Salut ki soti pou twazyèm dimanch mwa me, dimanch 17 me 2020. Sou Radio Pam 101.9 FM. N ap eskize w pou ti erè teknik sa ki pa depann de nou. Ce sont des choses qui arrivent. Pafwa, bagay la rive ou pa konn sa k fè l rive. Donk, li te rive. Donk, ke live lan te koupe. M ap remande nou pou nou gentan konekte epi pataje l anpil, anpil. Donk, emisyon jodi an, li fokis sou kanpay e ke n ap fè nan peyi Chili avèk yon komisyon, youn ede lòt. Donk, nou gen diferan envite, Wadner Ménian, anbasadè de la jeunesse, Julio Calix de JC Photo, e Lovely Beaugé ki se yon fasilitatris nan yon sant sante e nan yon komin nan peyi Chili. Donk, mwen di nou mèsi deja paske nou branche e m salye tout oditè, oditris radyo Pam 101.9 FM e kolaboratè mwen Chéri Ednol. M ap fè nou tande ti mesaj de prevansyon sa ki se Biggy Official fè pou nou. E donk, mwen te ba nou yon ti kal nan mizik lan, m pral fè nou tande, kòm nou nan peryòd de karantèn jeneral e gen plizyè komin ki an karantèn, m ap pataje yon videyo ke Jeff James Tech fè pou nou, e youn ede lòt. Donk, m pral pataje l avè nou konsa pou nou kapab avanse. Donk, pou karantèn nan, karantèn vle di chita lakay. Ou menm ki an karantèn, ki yo detekte w ou pozitif, donk ou dwe chita lakay ou, ou pa dwe sòti. Men yon moun ki an karantèn, kòm yon komin nan an karantèn, donk ou menm, si w gen yon emèjennsi, ou bezwen al lopital e autres tramite, e ki yo w ap jwenn sou sistèm nan lè w moute sou sit www.commissariatvirtual pou pran yon, sa ki rele yon permiso, ki sètadi yon pèmisyon, e salvoconducto. Sètadi ou dwe genyen l nan men w nan tele, oubyen sou telefòn ou. Ou menm ki pa ka pran l, gen yon seri de kòlèg, konpatriyòt ki nan kominote an, ki fè anpil efò, ki mete yo disponib e dispoze, ou kapab rele yo. Mwen mete yon afich sou paj Infosalud ke nou kapab jwenn. E gen diferan konpatriyòt tou ki ka resevwa mesaj lan sou WhatsApp yo, kote yo kapab pataje l avèk antouraj yo, yon fason pou nou kapab rete konekte youn ede lòt, nan fason ke pou konpatriyòt yo konnen yo pa dwe sòti san yon permiso, san salvoconducto an. Yo dwe respekte lalwa. Donk, tout sa k fè peyi nou mache, se prensip. Donk, lakay nou, nou fè sa nou vle, men la, nou dwe konpòte nou epi adapte nou, entegre nou avèk prensip ki gen nan peyi a. Donk, nou vle pale w tou, jodi an, se jounen entènasyonal e ipètansyon arteryèl. Sa vle di moun ki fè tansyon, anpil pridans, paske se yon faktè de risk nou ye tou fas avèk maladi kowonaviris. E fè anpil atansyon, lave men nou, manje anpil fwi e bwè dlo. Malerezman pou kounye a, akoz de kriz sanitè sa, donk kontwòl yo pa fèt jan yo konn fèt lan. Men kanmenm, si w gen medikaman pou al pran, ou kapab al pran nan CESFAM ou, oubyen konsiltorio kote ou afilye an. Oswa yo kapab pote l pou ou lakay ou, paske gen sèvis sa tou. Donk, mwen di nou deja mèsi, e n ap avanse, m ap kite nou tande videyo an, epi apre sa, m ap mande Ednol Chéri pou l kapab mete direksyon Click Express, Click Express ki nan Sapadores, si nou bezwen sèvis e entènèt, pou n peye entènèt, pou n peye dlo, pou n voye lajan ann Ayiti. Nou konnen lòt semèn e fèt dè mè, donk e katriyèm e fen mwa, nan fen mwa avril lan, nou menm manman ayisyèn yo ap fete, donk pa bliye pou nou fè transfè a nan Click Express. Chéri Ednol, kolaboratè pa m, tanpri, e pataje adrès la pou mwen, ou gen mesaj yo, paske m p ap ka fè tout pandan m ap fè e prezante emisyon an. Mèsi deja sou kolaborasyon, e n ap travay ansanm. M ap kite nou avèk videyo sa ki se si toutfwa ou gen yon emergency, pou kapab konn kiyès pou rele, atansyon an gratis. Ou kapab ale sou sit sa, www.comisariavirtual.cl. Lè sa, w ap gen yon pèmiso ki ba w dwa pou w al regle tramite ou bezwen an nan yon dire de tan ki rele salvoconducto. Ou menm ki pa ka pran pèmiso sa sou sistèm nan, ou kapab jwenn konpatriyòt ki disponib nan nimewo sa yo pou ede w. Mèsi, se te yon mesaj youn ede lòt. Youn ede lòt, nan sans sa, m ap remèsye James Tech pou kolaborasyon pa l pou l te fè montaj videyo an pou mwen. Donk, mèsi anpil, anpil, e James Tech se youn ede lòt. Donk, nou sou emisyon Edou Salout sou Radyo Pam 100.1 9 FM. Donk, nou pral pale de kanpay lan. Kisa kanpay lan ye, nan ki kontèks ke l te pran nesans, e kisa n fè deja, e kisa an reyalite nou ap atann de tout moun. E tout moun ki deja ba nou kout men nan kanpay sa, nou salye yo, e nou di yo mèsi, mèsi. N ap salye enstitisyon sa, Incami, Pè Gaby, epi n ap salye Enrio de Incami, e n ap salye tou lòt zanmi ki fè pati de kanpay lan, e tankou e manb yo espesyalman Wadner Menian, Julio Calix, e Lovely Beaugé, Marie Andy Sanozier, n ap salye Pastè Adrien Joubert, n ap salye e Frantz Valbrun. Donk se komisyon santral k ap jere kanpay sa. Men nou gen lòt konpatriyòt tou ki ap fè bon travay, ki kolabore avèk nou e trè byen. Nou pwofite salye Richard Joseph e nou salye e lòt konpatriyòt ki ba nou kout men nan kad kanpay sa, Angie Toussaint de e Fanm Ayisyèn o Chili. Chak kolaboratè, kolaboratris ki vin rejwenn nou, nou salye yo. Alexandra Fontius, nou salye w. E nou salye e enstitisyon Marckenson Jean Baptiste de Tezen. Nou salye anpil Williams Pierre ki ap sipòte kanpay sa, chapo ba Williams. Deja nou konte sou patisipasyon Dalinx Noël de Voz Migrante. Nou salye tout moun ki pwomèt nou ke yo pral ede kanpay sa ale lwen e rive e pote kole ak konpatriyòt nou yo ki vrèman nan sitiyasyon vilnerab e tou sa. E n ap salye e Sephora Moron ki te avè nou nan emisyon e pase an, ki se yon enfimyè ki ap travay, ki pwomèt nou 40 kit pou nou bay avèk e sitwayen sitwayèn ki ap viv nan peyi Chili. Nou deja di l mèsi pou kolaborasyon l e n ap tann li. E nou pral avanse la paske e nou pral avanse. Donk e Cherie Ednold bay li se Click Express, adrès li se nan Sapadores 11 19 Recoleta. Nimewo telefòn nan se 95 31 43 953. E l gon lòt nimewo ankò se 99 80 46 326. Pataje live la pou mwen souple, pataje l, pataje l pou n ka gen plis moun ki konekte pou yo ka konnen kanpay lan e kòman yo menm yo kapab bay patisipasyon yo ke diferan envite ke nou gen la pral eksplike sa pou yo fè e kòman èd lan ap bay e kòman nou menm nou òganize nou pou èd sa byen ale e jwenn konpatriyòt nou yo ki vrèman vrèman bezwen e ki konte sou e apui nou tou, sou soutyen nou nan sitiyasyon de vilnerabilite ke yo twouve yo jodi a. Pa bliye jodi an se yo, demen kapab pou ou. Pèsòn pa konn lavi. Ann eseye pote kole ak kanpay sa ki ap benefik pou kominote nou an, pou nou menm sitwayen sitwayèn ki ap viv nan peyi Chili. Donk, ede m pataje live lan, ede m pataje l pou m kapab e kontinye. Chita lakay. Si toutfwa ou gen yon emèjennsi, ou kapab ale sou sit sa www.comisariavirtual.cl. Lè sa, w ap gen yon pèmiso ki ba w dwa pou w al regle tramite ou bezwen. Kite m salye ansanm de konpatriyòt sa yo ki te mete yo disponib, Pastè Johnny ki nan komin Cerro Navia, nou salye tout moun k ap viv la tou, e Jean Marie nan komin Kilikou la, Steve Marcelin komin Kontchali, Jean Idler komin Rekoleta, Joël Joseph komin Kilikou la, Mackendy Guercin komin Kilikou la, Danix Noël komin Santiago, Deniris Deleus komin Kita Nòmal, Renold Jean Baptiste komin Lampa, Eunice Louis Jeanty, e komin Kilikou la, e nou gen Peterson Vanel ki nan San Vicente, nan sizyèm rejyon. Marie Vedette Louis. Donk, se tout moun sa yo ki mete yo dispoze e disponib pou yo kapab ede nou nan kad de pou nou pran permiso e ki rele salvoconducto an. Sa vle di mèt kò ki e veye kò, sa vle di ann respekte prensip, pa gen ekskiz paske nou gen ansanm de konpatriyòt ki la ki disponib. Kite m ale kounye a pou m ba nou, nou pral antre nan sijè an rapid rapid e avèk envite nou yo, ke mwen menm mwen pral rele pou m ka kite yo sou liy nan. Epi answit pou nou kapab antame avèk emisyon an, paske m pa ta renmen pran kou sipriz avèk e m pa ta renmen pran kou sipriz avèk live lan ankò kote pou l pral koupe. Donk m di nou deja mèsi pou tan nou, pou dispozisyon nou pou nou kapab e konnen plis e de kanpay lan e kòman sa ap evolye bò kote pa nou e kisa nou menm nou fè deja e ansanm de komisyon e tip de e konpatriyòt, tip de apò ke nou bay nan kanpay sa. Donk deja mwen remèsye nou pou e ti tan an men pataje live lan pou mwen souple pataje l pataje l. Pataje live la pou mwen souple. Nou pral pran envite yo. E nou pral mete 3 envite sa yo an liy. Dovila Sanderson, si w ap swiv live lan, ou mèt rete. Apre sa, m ap pran, m ap pran ou, m ap rele w apa. Donk nou deja gen yon moun n ap fè yon apèl konferans avèk diferan envite ke nou la. Nou gen Wadner Menian ki pral pale nou de e de kanpay lan, pral fè prezantasyon pou nou. Donk nou gen yo, nou pral gen yo an liy la. Nou deja gen Lovely ki konekte, n ap di l rete sou liy nan, n ap eseye rejwenn e Wadner. Si youn nan nou ka fè l fè yon e fè yon apèl e si nou te ka fè yon apèl dirèk avè l pou nou di l branche rapid paske se enpòtan e pou nou kapab avanse. Pou l kapab fè prezantasyon de komisyon an e ansanm de travay nou gen pou nou fè. Donk, mèsi Wadner Konekte. Donk, mèsi tout moun ki deja branche. Pataje, pataje live lan. Nou menm tou ki mikwofòn Julio an silans. Donk, Julio, èske ou kapab mete ou. Ya, Julio anfòm. Donk, e, m ap mete nou sou speaker, men ban m yon ti tan pou m fè prezantasyon an tou dabò. Jan mwen te di nou jodi an, se dimanch. Mezanmi, mesye dam, jere bri an, paske m pa ka plede raple nou nan live lan pou n ap jere sa, paske nou te fè yon ti egzèsis o preyalab. Mèsi deja pou konpreyansyon nou. M swete ke nou dispoze, disponib pou nou fè sa n ap fè an o serye. Dakò? E deja, mwen remèsye chak grenn moun ki branche emisyon an. Nou la avèk Julio, Calix, Lovely e Beaugé ki pral pale Wadner Menian. Wadner pral fè prezantasyon de komisyon santral sa k ap travay sou pwojè youn ede lòt. E nou gen Julio Calix ki pral fè remèsiman avèk diferan de enstitisyon e nonb de moun ke nou ede deja, epi adrès si nou e adrès kote nou kapab pote kit yo, e si toutfwa nou pa ta vle tou l ap e pa ta ka pote, l ap fè nou konnen pa ki mwayen nou kapab fè sa, kòman nou kapab òganize sa. E nou genyen Lovely e Beaugé k ap pale nou de diferan de kit, sa kit yo kapab gen ladan yo. Deja mwen di nou byenvini, ekip komisyon youn ede lòt. Se yon plezi pou mwen gen nou e aprèmidi an nan emisyon Edou Salud. Donk anpil moun tande kanpay lan, yo bezwen konn plis detay sou kanpay lan. Silteplè moun nan ki gen bri an jere l paske n ap fè yon bagay pwofesyonèl fòk nou aprann serye nan ti bagay jiskaske Ayiti nou vle an pou l kapab sa, nou deja se yon modèl, donk ann eseye trase egzanp lan sou tèt nou lè n ap fè yon bagay pou n eseye fè l byen e pwòp, de kalite. Mèsi. Nou salye tout e super branche emisyon Radyo Pam 101.9 FM. Nou avèk komisyon an la, Wadner Menion, bonsoir. Bonsoir madame Joanne Gersin, mwen salye w, mwen salye ekip Info Salud lan, mwen salye tou mesye Ednold Chéry ki avèk ou, epi mwen salye tou James Tech ki alye ki fè alyans avèk ou, e mwen oblije tou salye ekip lan, nou gen ekip komisyon tou ki la. Ke nou pral prezante touswit. Epi non pa mwen se Wagner Mignon. E mwen ap viv nan kominote a tou, menm jan avèk anpil lòt jèn. Epi se sa, m salye oditwa w lan e tout fanatik Enfo Salud yo, e avèk tout moun k ap koute emisyon sa tribò babò, isit nan peyi Chili, tankou aletranje. Dakò, mèsi pou prezantasyon. Mwen ap pase kòn nan avèk Lovely Beaugé. Bonswa Lovely, byenvini nan emisyon Edou Salou. Se pa premye fwa ke ou pase sou plato a, yon lòt fwa ankò. Se yon plezi pou mwen menm pou m akeyi w. Bonswa Lovely, pale nou de kanpay lan. Alo Lovely? E Julio ou kapab e monte silteplè Lovely pa disponib pa il paraît donk e Julio ou kapab prezante. Wi e bonswa Johanne. Bonswa. E bonswa tout e oditè e telespektatè kap gade ou an dirèk. Map salye Chérie e Enol kap fè manèv teknik yo ansanm avèw. M ap salye tout moun k ap kolabore ansanm avèk nou ki se Johanne Guercin, anbasadè nou Wadner, Frantz, Lovely, Pastè Adrien, e tout lòt moun ankò ki pote sipò yo bay inisyativ sa. Rann inisyativ sa te kapab posib. Donk wi, donk non pa mwen se Julio, donk mwen la ansanm avèk nou pou m kapab pote tout enfòmasyon e sansibilize moun yo pou nou kapab kolabore jan ou di la paske gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt moun ki nan bezwen e nou mete nou disponib pou nou kapab ede yo. Donk m espere nou pral pase yon trè bon moman ansanm e tout moun ki t ap poze kesyon yo ap kapab edifye. Dakò, mèsi Julio Calix. Se yon plezi pou m gen w sou plato a yon dezyèm fwa, byen ke n ap travay sou menm pwojè, komisyon youn ede lòt. Donk, Lovely, bonswa, prezante w. Salut, bonsoir, non pa m se Lovely Beaugé, mwen salye nou tout, mwen salye w madam Johanne, mwen salye w Wadner, Coulio, m salye tout moun ki ap tande emisyon yo, oditè, oditris k ap tande emisyon an. Se tou. Dakò, mèsi Lovely. Donk, n ap retounen avèk Wadner. Donk, Wadner, w ap fè prezantasyon ekip lan, komisyon youn ede lòt lan, e n ap tande w. Mwen, jisteman, se yon plezi, se yon plezi pou mwen, paske nou konnen, vi avèk volim pandemi an ap avanse pa bò isit nan peyi Chili, tou kòm nan lòt peyi yo tou, e nou vin jwenn kote ke anpil moun kòmanse preokipe, sitou nan sektè migran an, kote ke nou konnen gen yon pakèt migran ki vin isit travay e pou vin chache yon meyè vi. Gen anpil anvan pandemi an ki pa t ap travay, men gen anpil tou ki t ap travay, men o moman pandemi an vin rive a, kote ke moun pa ka sòti, moun an kwarantèn la, sa vin rann ke popilasyon an reyèlman li yon ti jan preokipe. Nan sans sa, gen anpil moun ki pèdi travay yo, e gen anpil moun tou se nan moman Se nan moman sa yo swa yo vin gon maladi, yo vin gon pwoblèm kèlkonk. E anndan kominote ayisyèn nan nan Chili, nou te jije bon pou nou te gade kòman evolisyon an ye. Èske vrèman kominote a li sibi anpil pa rapò a pandemi an oubyen non? Jisteman. Se nan lojik sa ki fè ke te genyen ide. Ki moun ki gen bri an bò kote l lan? Nou kapab jere l silteplè paske nou sou radyo pam 101.9 FM pou moun yo kapab tande byen. Jere bri an silteplè, jere bri an. Si gon moun ki gen yon radyo. Oubyen sak ouvè bò kote w lan fòk ou bese l paske bri an feedback lan pap bon sou radyo an. Ya, jisteman, nan sans sa, nou te genyen yon pakèt inisyativ, yon pakèt moun k ap pran dè inisyativ anndan kominote a, men nan kad sa, nou te jije bon e nesesè pou nou mete sou pye yon kanpay, yon kanpay kote pou nou te kapab akonpanye kominote ayisyèn nan ki nan Chili. Kanpay sa se yon kanpay ki batize Youn Ede Lòt e ke nou gen nan tèt li madam Johanne Guercin, nou gen ki se Fon Salud, e li menm tou ki prezante emisyon sa. E avèk ide an tou li gen yon pakèt lòt moun k ap kolabore avèk nou. Men tou nou pa sèlman gen madam Johanne Guercin, nou gen yon pakèt lòt fanm vanyan anndan mouvman sa. Fò m di nou byen ke mouvman sa se yon mouvman ki ouvè a tout moun, se yon mouvman tout moun kapab bay. bay èd yo, sipò yo, kapab patisipe ale sou teren travay, youn pote kout men, kout men bay lòt. Se poutèt sa pwojè a rele Youn Ede Lòt. Egzakteman. Sof ke gon komisyon, gon komisyon k ap fè jesyon teren an, k ap fè jesyon tout bagay yo. Se sa k fè ke nan komisyon sa, nou gen 7 moun anndan komisyon egzakteman. E jan nou di l lan, madam Johanne Guersin, Info Salud, k ap chapote mouvman sa. Nou gen tou madam Lovely, mwen salye li ki avèk nou sou live la la. E madam Lovely Beaugé, ki se manm reprezantan e responsab òganizasyon Buena Onda tou. E li menm ki la avèk nou k ap pote gwo kout men li, se fanm vanyan li ye nan kominote a tou, li sou teren, li tout kote, malgre preyokipasyon familyal, men li la avèk nou tou. Epi nou gon lòt gwo fanm vanyan ankò ki se Marie. Andy Sanosier? Kòman? Marie Andy Sanosier? Ah wi, se Marie Andy Sanosier ki li menm, ki se yon fanm vanyan depi lè li rantre nan peyi Chili tou, l ap travay di nan kominote a. Alepòk lè Ayisyen yo te rete nan èpòt la, li te akonpanye nou tou, nou te ale èpòt la, jwenn Ayisyen sa yo lè yo t ap voye yo tounen. L ap fè yon gwo travay tou nan Estación Central avèk Fondasyon Emplea, e kote l ap ede moun, bay moun tou manje, bay moun rad, eksetera. Li menm tou li rejwenn mouvman sa a, mouvman youn ede lòt la, gwo kanpay de sansibilizasyon sa e sipò nan tout sans a kominote a. Sa vle di nou gen 3 fanm vanyan sa yo ki la avèk nou. Epi tou nou gen gason tou, nou gen gason tou, nou gen gwo Julio, Julio Calix, kote tout moun konnen l sou non JC Foto. Li menm se yon, sa a se chapo ba pou towo sa a. Towo sa a, menm lè kanpay la potko kòmanse, li menm avèk sa l kapab fè, kapasite li, sa li genyen kòm don, sa li genyen kòm aki, li menm li toujou mete li o sèvis de popilasyon an, pe enpòt sa w genyen, li tout kote, li nan tout evènman, li nan tout aktivite, l ap fè foto pou ou, l ap imòtalize, jan l renmen di, imòtalize, kòman, lavi moun. De tout fason, li menm, li kite masaya de tout travay pèsonèl li genyen tou, tout sa, li antre tèt li nan mouvman an, li sou teren. Ou di Julio, nou gon bagay estasyon santral, l ap pran l pou ou, l ap pote l kirikou la, li mèt nenpòt lè a. Sa se chapo ba pou JC Foto. Nou genyen tou, nou genyen tou yon gwo potorik gason, nou rele li prezidan, prezidan Frantz Valbrun. Li menm, nou rele l prezidan paske se li menm ki prezidan òganizasyon Buena Onda. Òganizasyon Buena Onda, pou moun ki pa konnen, se òganizasyon sa e ki fè pati de Frantz Valbrun, Richard Joseph, Madam Lovely Roger et d'autres ankò. Alepòk, Sa Frantz Valbrun li menm tou, se li menm ki mete tout disponibilite l pou kanpay sa, li mete tan l, li mete machin li, li mete volonte li pou li kapab ale sou teren avè nou. Nenpòt kote don an ye, moun nan pa ka pote l pou nou nan depo nou genyen yo, se li menm k al chache yo nan sans sa. E pa li sèlman non, nou apre Frantz Valbrun nou gen lòt gwo potorik gason ki se sa a, m ap di non l, mwen se tout moun konnen l, se pastè Adrien. Pastè Adrien, pastè Adrien li menm tou li. Pastè Adrien Joubert. Pastè Joubert Adrien se sa, e li menm anpil moun kapab konnen li paske li gen, se li menm ki, li fè pati de asosyasyon pastè nan Kirikou la, li gen nan premyè legliz Kirikou la, li menm tou ki pa sèlman nan Kirikou la, men l ap fè yon travay tou nan konsilè tou, ede moun jere koze papye, ke se swa nan anbasad la ou lòt kote, epi tou li toujou sou teren tou lòt kote, li pa sèlman rete Kirikou la pou ap bay èd, l ale lòt kote Kolina, l ale tout kote l ap bay èd, pale tou. Gen moun k ap travay anndan kominote a, nou konprann? Nou vle salye pastè Adrien tou pou travay sa l ap fè e pou kolaborasyon li, pou tèt li rejwenn mouvman sa tou. Li toujou prè, li di nou kisa n gen bezwen manke, kisa n ap gen manke, li menm li l ap mete l. E li met machin li tou disponib pou al chache don yo nenpòt kote n genyen yo. Epi li gen volonte an tou, sa se a felisite. M panse se moun sa yo ki fè pati de komisyon an. Si n ap refè yon rekapitilasyon rapid, nou gen madam Johanne Guersin Info Salud, nou gen madam Marie Andy Sanozier. Sanozier de Fondasyon Emplea, nou gen madam Lovely Beaugé, òganizasyon Buena Onda, nou gen Frantz Valbrun, toujou òganizasyon. Jefferson Bonahonda, nou genyen tou Julio Calixte, JC Photo, ki la avèk nou sou live la tou, ki ap fè yon gwo travay, avèk nou genyen Pastè Adrien, ki nan sans sa. Se 6 moun sa yo, e avèk mwen menm tou ki bay sipò pa m, piti kou l ye, ki fè mouvman sa ap pran chè jodi a nan kominote a. Donk, ok, mèsi Wadner pou bèl prezantasyon sa. Donk, kisa w, ki mo ou kapab di avèk sitwayen ayisyen ki ap viv nan peyi Chili e aktyèlman la k ap koute w sou Radyo Pam 101.9 FM, epi avèk Facebook Live la. Kite m salye Maken El Negrito ki ap koute nou San Bernardo. Mwen tou pwofite salye Augustin Franklin du Le Salon Magazine. Jere feedback lan paske gon moun k ap tande live lan. Mwen salye Salon Magazine e tout lòt moun ki anba live lan oubyen ki swa sou Facebook oubyen sou radyo a, Radyo Pam. Nan sans sa, la, li klè pou tout moun, li klè pou kominote nou an, pa gen wou pa bwa, se solidarite. Nan sans solidarite a la, nou gen yon pakèt moun ki pèdi travay, nou gen yon pakèt moun ki te deja pa t gen ase mwayen, ki t ap viv plizoumwen nan dè sitiyasyon plizoumwen prekè. Nan sans sa, li lè, li tan vrèman vre, menm jan kominote a fè l deja, e se youn ki ede lòt nan kominote a. Gen yon moun ki gendwa gen yon travay, li wè yon lòt pa kapab, si se yon 20 000 pèsòn, 10 000 pèsòn ki kapab achte yon bagay pou li, li akonpaye fanmi sa. Si yon moun gen biznis li genyen, li wè yon ti moun sa pa kapab, li ka ede l yon ti bagay li kapab, oubyen li di yon mwa, si se yon bagay ou kapab pa egzanp, kèk bagay pou timoun, ou kapab ede lòt moun, nan sans sa m panse li enpòtan. Yon bagay m t ap di a kominote nou an, si se yon moun k ap swiv, e moun ki live la Pataje live la pou tout moun kapab tande sa yo. Aktyèlman la nou konnen gen anpil Ayisyen, nou rete santre nan kad kominote pa nou an. Nou gen yon pakèt Ayisyen, menm jan lòt nasyon tou, nan menm sitiyasyon sa yo. Men nou gen yon pakèt Ayisyen ki vrèman, vrèman an sitiyasyon difisil nan kominote a. Li gen zòn ou ale, w ap di vrèman, èske sa m wè a se sa? Men menm si pa gen anpil mwayen, ou menm, menm si w pa gen anpil mwayen kote w ye a, ou plizoumwen, lè w al parèt nan zòn sa yo, ou di, a, ou menm, ou boujwa, e milyonè w ye nan Chili. Ou konprann? Nan sans sa tou, moun sa yo, pafwa, lè ou bat, ou ta vle al ede yo, nan konsepsyon pa yo, oubyen nan sa lòt moun antouraj yo ap di yo, yo konn pè pale avè w. Yo konn pè tou, yo konn pè Ouvè avè w. Ouvè avè w, di sa yo gen bezwen an. Ou konprann? Gen moun nan ki nan bezwen an, li p ap di w sa. Si w pa wè, si w pa chache wè sa pou kò w, li p ap di w sa. E gon bagay tou, nou gen yon pakèt èd k ap bay nan kominote a tou. Keseswa avèk kanpay youn ede lòt, keseswa avèk lòt òganizasyon chilyèn yo, lòt òganizasyon ayisyèn, ayisyèn tou. Gen lòt ayisyen tou k ap fè anpil travay tou. Ou konprann? Nan sans sa, men le pli souvan, pou èd sa yo rive jwenn moun sa yo ki nan nesesite a, depi se yon òganizasyon ki gen pèsonalite jiridik, ki byen estriktire, ki legal, ki ap resevwa don tribò babò, anvan l bay yon moun yon èd, li enpòtan, w ap wè moun, òganizasyon sa mande moun nan kèk ti enfòmasyon de li. Pa egzanp, non li, nan ki zòn l ap viv, e ki Fò l gen enfòmasyon, datos yo an espanyòl. Kòman? Wi, ou se sa, enfòmasyon, m di moun nan datos an espanyòl. Wi, byen si. Wi, l ap mande w datos ou, l ap mande w enfòmasyon w, e kòman ou menm e w ap viv, e kisa w gen bezwen. Lè sa, ou pa bezwen pè. Depi se òganizasyon vrèman vre ki vin ede w, se pa pou l met fè foto. Depi l pa fè foto w, depi w wè moun nan p ap fè foto w, paske li, òganizasyon sa k ap ba w èd lan, Se pa konsa nou te jwenn li. Pa egzanp, nou menm k ap fè bagay la, se pa konsa nou te jwenn li. Se chak Ayisyen ki gen ti biznis ki bay yon ti bagay nan kominote a. Mwen panse Julio pral pale de moun ki bay yon èd. Se chak Ayisyen ki gen yon ti biznis ki di, a, se Ayisyen m ye, m gen Ayisyen ki pa kapab, m ap bay yon ti bagay. Oubyen se lòt moun ki sot lòt kote ki bay yon bagay. Oubyen nan òganizasyon yo tou, lè yo jwenn èd lan, se yon lòt òganizasyon ki ba yo l. Se yon lòt moun ki gen plis mwayen ki ba yo, òganizasyon an. Kounye a, si yo bay òganizasyon bagay la, èske l ka annik rete li ba w bagay la? Paske moun ki te ba l bagay la, moun nan ap bezwen konnen yon rapò. Èske sa l te bay pou l bay la, èske l rive? L ap bezwen rapò nan men òganizasyon an. Èske sa l te bay la, èske l rive jwenn moun ki li dwe jwenn li an. Egzakteman. E sa fè pafwa yo mande Ayisyen sa enfòmasyon de li, non l, e pou nan ki sitiyasyon l ap viv, kote l ap viv. Nan sans sa, ou pa bezwen pè bay li, paske òganizasyon an tou li bezwen respaldo sa, li bezwen sa pou l bay rapò a moun ki te ba l èd yo. Si w pa ka ba li, li p ap jwenn mwayen pou l jistifye don li resevwa yo. Nan sans sa fò nou ouvè, e se pa depi yo p ap fè foto, depi yo pa mete diyite w an je. Egzakteman. Nan sans sa, m panse ou kapab ouvè pou w kapab resevwa don sa yo nenpòt kote li ye a. M panse se sa, apre sa se youn ki pou ede lòt, ou gen ti biznis lan ou ka ede lòt la ede l, ou wè lòt la nan yon sitiyasyon ou ka mete yon ti bit pou li mete l, ede l. Tankou jan Enfo Sa nou t ap fè l la, moun nan bezwen antre sou paj, sou sit, yon sit pou pran lè oubyen pou li pou mande permiso. Salvoconducto an. Nou konnen nou gen difikilte sa nan kominote nou an, gen anpil moun ki plizoumwen edike ke lòt, genyen ki mwen edike, genyen ki pa kapab, genyen ki pa gen tan, genyen ki kapab oswa l pa gen tan pou l fè l, oubyen l gon bagay, oubyen l gon pwoblèm li pa kapab, oubyen l pa gen enkonvenyan. Li gon enkonvenyan kèlkonk. Nan sans sa, si ou ka ede l fè sa, se a felisite. Se nan konsa m panse, nan moman sa la, menm si w te gen nenpòt diskisyon avèk yon moun, li enpòtan pou kite diskisyon sa de kote nan moman pandemi an pou youn ede lòt. Aprè sa, ou a gade kòman w a rezoud ti diskisyon w te genyen an. Exactement. Merci. E merci, merci. M ap pran yon poz piblisitè avèk Lik Express Multiservice. Rete sou liy nan silteplè, chè envite. Nou gen Rechange International, Digicel, Natcom an Ayiti, Click Express, tcheke l. E WOM, Claro, Movistar, Transfer, Unitransfer, Cam Transfer, Click Express ap fè sa pou ou. Pou peye dlo, kouran, e entènèt. Donk, annik kontakte Click Express nan plus 569 53 14 39 53, 9 98 04 63 26. Ou menm ki nan zòn Huechulaba, Zapadores, e ki nan zòn Dorsal, e donk nan anviwònman, tcheke Click Express. Se yon sèvis e plop plop li ye, donk depi w kontakte nan nimewo telefòn w ap jwenn bon sèvis. Se sèvis yo ki fè yo diferan, dakò? Donk, mèsi tout moun ki t ap koute nou sou Radyo Pam 101.9 FM avèk Johanne Guersin, li deja 6 è 04. Nou prale rapid avèk madam Lovely Beaugé ki pral pale nou de kit yo, ki tip de kit nou bezwen nan men ou menm konpatriyòt, ke nou lanse yon mesaj an espanyòl e an kreyòl k ap sikile e avèk 3 nimewo telefòn de kontak pou èd ou an rive jwenn nou oubyen pou nou planifye ansanm. N ap kite w avèk Lovely Beaugé, yon fasilitatris nan yon konsiltoyo ki pral vini avèk ansanm de kit ki genyen nan kad kanpay sa. Rebonswa Lovely, moun yo ap tande w sou Radyo Pam. Ankò yon fwa bonswa oditè, oditris, nou e tout moun k ap tande emisyon Afè Pam nan. E nòmalman kit nou resevwa pou nou bay don an, kisa ke l ye? Se diri, pwa, pou kesyon de manje se diri, pwa, lwil. W ap pale de kit alimantè lan la. Vwala, kit alimantè. Spaghetti, makaroni. Lwil, makaroni, spaghetti, tout sa yo. Epis, farin. Tout sa yo ki kapab fè pati alimantè yo ke nou menm nou resevwa li pou nou jis pou nou kapab bay don yo. E pou kesyon de kit netwayaj la, ki se likid, papye ijyenik, ki se klowòks, detèjan, spray ambiente, tout sa yo, ke nou resevwa yon fason ke pou nou kapab bay don an, paske gen moun tou ki konn gen ti pwoblèm sa yo, lè w tande ke yo pa genyen l pou yo kapab dezenfekte lakay yo tou, bagay sa yo. Vwala. Epi pou lòt kit ke nou gen bezwen pou moun yo ki trè enpòtan, paske gen moun nan moman an la ki kote tout tienda fème. Egzakteman. Ou konprann? Ki kote tienda fème, pa gen kote estasyon santral kote moun nan ka achte yon ti bagay ki nan mezi pòch li, li pa kapab. E n ap mande pou nou kolabore ansanm avèk rad, men se yon bagay ki de bon eta, ki nèf tou, silteplè. E rad fredi pou timoun, daypè pou timoun tou. N ap bezwen alkòl jèl, kach nen tou. Epi kach nen, tou sa yo. Kotèks pou medam yo. Exactement. E m t ap bliye Joanne, mèsi bokou. Se youn kore lòt, youn ede lòt. N ap montre bwòs dewodoran. Nou ansanm avèk bwòs dewodoran, pat, tout pwodui, tout sa ki fè pati de bezwen, premye nesesite yo, nou bezwen yo. Ok, Lovely, si toutfwa yon moun pa ta ka bay kit sa oubyen, non, Julio ki pral pale nou de pati sa. Sa w ka bay lan, menm ke ou pa oblije kòmsi di, ah, li pa nesesè kòmsi pou w bay tou lè 3 tip de kit sa. Si se kit alimantè la ke w genyen, ou pataje l ansanm avè nou. Tankou moun ki gen almasèn yo, bay sa, ou pataje l ansanm avè nou. Ok. Men moun ki gen kesyon rad kòmsi li kapab gen yon rad ke li te achte pou pitit li, li pa gentan mete l, li nèf, li kapab fè pa avèk nou paske gen moun deyò a la ki kapab nan nesesite an. Exactement. Ou konprann? E kèlkelanswa moun tou ki bezwen, ki gen kit bagay pou netwayaj, ou kapab fè pa ansanm avè nou tou pou sa, paske nou menm nou resevwa tout kit. Dakò. W ap bay nimewo yo? W ap bay nimewo yo, Lovely? Tout sa yo. W ap bay nimewo de kontak yo? Nimewo kontak moun ki pou nou resevwa kit lan. Alo? Alo? Wi, nimewo kontak yo? Ou tande m la? Wi, mwen tande w, wi. Wi, nimewo kontak pou nou, moun ki pou resevwa kit lan, li se 53 36 37 86. Bon, alò n ap met 9 la devan l, n ap di 95 33 63 7 86. Dezyèm nimewo a, li se 95 43 90 8 24. Twazyèm nimewo a, li se 93 33 69 9 360. Ok. M ap repete l pou nou ankò. Premye nimewo a, li se 95 33 63 7 86. Dezyèm nimewo a, li se 95 43 90 8 24. Twazyèm nimewo a, li se 93 33 69 360. Nan 3 nimewo sa yo, si w pa ta jwenn youn ladan yo, w ap jwenn youn ladan yo kanmenm. Si w pa ta jwenn premye a, w ap jwenn dezyèm nan. W pa ta jwenn dezyèm nan, w ap jwenn twazyèm nan. Paske nou toujou disponib 24 sou 24. Ke moun ki gen don yo kapab ba nou pou n kapab, yo kapab ba nou kit lan pou n kapab fè don an ansanm avèk moun ki Avèk fanmi ki vrèman bezwen. Egzakteman, ki plis nan nesesè, ki pa gen posiblite, paske nan moman an, ke kote ke jan Wadner, anbasadè nou te di nou ke Jèn anbasadè. Travay. Jèn anbasadè lajenès. Jèn. Ebyen dakò jèn anbasadè. Mèsi Lovely. Gen anpil moun ki pèdi travay. Gen anpil moun ki pèdi travay nan moman an. Se vrèman tris paske gen anpil travay ki fèmen. Ou konprann? Sa vle di ke li t ap vrèman nesesè pou nou met tèt ansanm, pou nou wè kòman nou kapab sipòte sa ki nan bezwen yo, ki pa nan, ki pa gen posiblite yo. E sa ke nou, n ap eseye mande, se youn nan rezon ki fè nou gen yon, kòmsi m te kapab di, yon komisyon k ap jere sa. Yon gwoup ki gen youn ede lòt. Kòman, Johanne? Wi, m di w la, yon komisyon k ap fè jesyon e kanpay sa. E ou gen yon dènye mo pou oditè, oditris Radyo Pam avèk moun ki branche sou Facebook Live lan? Bon, dènye mo ke m gen pou yo. N ap remèsye Makenel Negrito ki pran le swen ki mete nimewo telefòn nan pandan w t ap bay li. Mèsi anpil, Maken El Negrito. Mèsi anpil. Bon travay. Wi Lovely? Dènye mo mwen gen pou moun yo, dènye mo mwen gen pou moun yo k ap tande nou an, pou oditè, oditris k ap tande nou, pou tout moun k ap tande live sa. E kisa m gen pou di nou, se met tèt nou ansanm paske nou wè tout sa k ap pase nan mond lan, e pa nan peyi non, nan mond lan, se met tèt nou ansanm pou nou viv. E dezyèm bagay ke m ap di nou, rete chita lakay nou, swiv syans ijyèn nan, e pa sòti san bezwen, paske imajine w byen ou gen dwa wè w, ou pa gen posiblite an pou peye yon 2 milyon oubyen 1 milyon de pesos, imajine w al sòti deyò a la epi sa w tande a, yo ba w monta sa, prefere w rete chita lakay ou, Si toutfwa nou gen moun tou ki kapab retire salvoconducto a pou nou tou. Si toutfwa ke nou pa kapab retire l, nou pa kab moute sou sit la pou nou fè l, nou ka kontakte nan menm nimewo sa a m te di nou an tou, avèk plezi ke nou menm n ap kapab fè l pou nou. Ou konprann sa m vle di nou an? Epi, kisa ke l ye ankò? Respekte sosijèn nan, lave men nou, ret lakay nou, an Mete kach nen lè nou pran lari. Si pa bezwen, mete kach nen, chak lè n ap sòti, mete kach nen. E si ke nou malad tou, e nou ka retire yon permiso pou nou ale nan yon sant de sante, nou fè egzamen an, tou sa yo. Se konsèy sa ke m pote pou nou, jis pou nou swiv. Mèsi Lovely. Dakò. Mèsi Lovely, nou deja genyen 6 è 13 minit, n ap pase avèk e dènye envite nou ki fè pati de komisyon kanpay sa. Men nou gon lòt envite ke aprè yon poz n ap e entwodui li nan emisyon an, ki ap tande kòman kanpay lan ye, epi li menm Kòm li retwouve l nan kanpay lan e nou pral fè yon apèl avè l dirèkteman. Donk se Dorvilas Anderson, se yon powèt, lengwis, se kòlèg mwen, nou te kamarad e nan lengwistik ansanm. Donk e Julio Calix, kòman ou ye? M konnen w ap soufri anpil sou liy nan, ou prè? E deja sa fè yon bon tan. Donk Julio Calix. Wi Johanne mwen la wi e donk mwen salye w mwen resalye w ankò e chak grenn moun ki la pou koute ansanm avèk nou nan emisyon. Jere bri an pou mwen silteplè. M ap salye tout fanatik emisyon Edou Salud yo sou radyo pam 101.9 soti 5 è pou rive 6 è. Epi m ap salye tou James Tech ki te jere nou yon trè bèl flayèz, donk li sou paj la, donk moun yo kapab gade gade l. Epi n ap salye tout moun ki toujou mache avèk nou, tout moun ki gen biznis nan kominote a ki toujou ede nou pou nou kapab ateri avèk rèv sa a ke nou genyen ki se ede moun ki nan bezwen nan kominote a pandan peryòd difisil sa a. Donk nou genyen Tezen de Mackenson Jean Baptiste ki te ede nou avèk kit alimantè pou n te kapab konplete kit alimantè yo. Jisteman, Julio, fon ti tann, e Julio li menm li pral pale nou de yon seri de moun ki ede nou nan kanpay sa. Li pral fè mansyon de moun ki deja akonpanye nou pou kanpay sa. Ou mèt ale Julio, pale. Wi nou gen Tezen de Mackenson Jean Baptiste ki ede nou konplete, ede nou reyalize kit alimantè yo. Donk yon gwo salitasyon pou li. Donk epi n ap salye tou Marc Servicio Général ki nan El Bosque. Nou gen Victor Decade ki toujou ede nou avèk artículo de aseo, donk ki se klowòks e tout sa ki gen rapò ansanm avèk bagay sa yo, detèjente tout sa. Li menm li chita kò li tou se nan El Bosque. Nou gen Nkami ki atravè N Rio Joseph epi ki Pè Gaby. Donk se yon pè ayisyen ki nan Santiago ki ede nou anpil. Nou genyen tou Jimmy Marcelin nan Comuna La Cisterna, Meyòr Precio, ki ede nou anpil nan tout sa ke nou gen bezwen. Nou gen Alexandra tou Fontilus ki toujou ba nou kout men. Epi nou konnen tou èd yo mezanmi yo pa t ap kapab vin jwenn nou konsa konsa e nou konnen kounye a la jan trafik difisil nan Santiago. Se sa k fè n ap salye Frantz ansanm avèk pastè Adrien ki toujou mete machin yo disponib, machin yo e tan yo sitou disponib pou al chache èd yo nenpòt kote ke yo te kapab ye, El Bosque, La Cisterna, Santiago, donk nenpòt kote a pou al mete yo nan depo ki nou genyen ki nan Kirikou la, an atandan avan ke nou genyen depo lòt kote. N ap fè moun yo konnen nan jou yo, eskize Julio, kite m fè yon ti entèraksyon. N ap fè moun yo konnen, n ap avize yo, n ap gen yon depo nan sant, epi n ap gen youn Kilikoula. Sa ka rive, ofirammezi nan kad kanpay lan, nou gen plis kote pou nou resevwa don yo, èd yo. Nan sans sa, pou kounye a, nou gen yon depo nan Kilikoula. Men si toutfwa, ou kontakte nou, ou pa ka vin Kilikoula, li pa yon pwoblèm. N ap just antann avè w, nou òganize ansanm avè w pou nou wè kòman n kapab al chèche èd sa. Mèsi Julio. Wi, wi, donk n ap di moun yo tou, nou pa ka fè depo a nenpòt kote, paske fòk gon moun ki pou veye li, epi fòk kote nou mete l la tou, fòk li an sekirite. Donk se sa k fè nou pa kapab fè depo a nenpòt kote. Jan w di a, se sa k fè se 2 depo sa yo nou genyen ann atandan. Epi tou, nou ap salye tout e chak grenn moun ki pral genyen pou ede nou nan gran aktivite sa a ke nou ap fè a. Epi pou moun ki lakay yo, ki ta bezwen ba nou èd kounye a la, n ap rapèle yo, donk nan nimewo telefòn sa yo, yo kapab kontakte moun sa yo pou yo kapab ba yo èd, ki se Johanne Guercier nan nimewo 569 53 36 37 86, ki 569 53 36 37 86. Apre sa, nou genyen yon lòt nimewo ki se Marie Andit Sanosier, ki nimewo li se 569 33 36 93 60. M ap redi l ankò, 569 33 36 96 60. Epi nou gen yon dènye nimewo ki se jèn anbasadè nou, Wadner Mignan, yo kapab kontakte nan 569 54 39 08 24. Donk, se 3 nimewo sa yo w ap kapab kontakte. Si w ap bay èd la, ou kapab ba li nan nenpòt jan, an nati e an espès. Paske nou menm, nenpòt èd nou pran, jan moun yo, lè, si yon moun ta bay kòb pou sizoka, pa bliye n ap bezwen achte gaz pou nou mete nan machin yo, jis pou n kapab al chache don yo, epi pou al livre yo. Epi n ap bezwen tou kach nen, gan, tou sa pou lè n ap sòti, e pou nou kapab bay moun tou, paske gen anpil moun ki konn di yo toujou wè anpil konpatriyòt nou yo nan lari a san kach nen, san gan. Ebyen, donk, gen moun si w ba li l, mwen panse ke l ap mete l. Moun nan gen dwa di, bon, m pa konn met kòb mwen ladan, men m panse si w ap mache nan lari a tou, ou wè yon moun ki pa genyen, ou ba li, mwen panse ke li menm l ap mete l. Li mèt se ta on jou, de jou, l ap mete l, e sa ap ede nou, e sa ap ede nou ralanti anpil konpatriyòt nou ke nou genyen k ap kontamine nan nouvo kowonaviris la. Dakò, mèsi. Mèsi Julio Calix pou bèl prezantasyon sa. Mwen wè se Wadner Menian, jèn anbasadè nan peyi Chili. E m ap remèsye Lovely Beaugé ki ap fè yon bèl travay, ki te presize diferan tip de kit nou kapab bay e kisa kit yo dwe gen ladan yo. E nou remèsye tou e komisyon an an swa ki senkwonize, ki gen transparans nan travay l ap fè nan kad de èd, menm lè èd lan poko rive, men nou tout gentan okouran tèl moun gen pou bay yon èd, tou sa. N ap salye yon envite ke m te genyen nan dimanch dènyè a ki se Sephora Morin, yon enfimyè ki pwomèt kanpay lan 40 kit, sètadi nou remèsye l, tout komisyon an kontan pou bèl apò ke Sephora konte fè, e nou remèsye yon gwo konpatriyòt tou, ki se Williams Pierre, ki ap panse fè yon gwo kout èd pote kole avèk kanpay sa. Nou di tout moun mèsi, mèsi ki panse pou yo bay konpatriyòt nou yo yon bagay, paske yo nan sitiyasyon ki vilnerab. Nou genyen Dalex Noël de Voz Migrante tou, e ki pwomèt èd tou k ap vin jwenn nou. Nou gen lòt konpatriyòt ankò ki pwomèt don toujou, m pa gen non yo nan tèt mwen, donk nou di yo mèsi deja. Ou menm k ap swiv live lan, donk pataje li, se sou kanpay lan. Aprè live lan, ou kapab retande l, ou kapab voye l bay zanmi, fanmi, antouraj ou, pou yo kapab konnen de quoi il en est, e sèt kanpay ke nou menm, e komisyon youn ede lòt ap jere, ap fè jesyon kanpay sa pou yo fè moun yo jwenn èd yo. On gwo kout chapo pou Frantz Valbrun, Pastè Adrien ki mete e yo mete resous zimèn yo ki se yo menm e resous materyèl yo ki se machin yo pou y al chache èd, pou yo fè livrezon an tou. Donk on gwo chapo pou yo. E chapo ba tou pou chak grenn konpatriyòt k ap ede lòt moun tou, men nou petèt ke nou pa konnen, men ki ap fè efò, ki antre nan kad kanpay sa, e pou yo ede kominote e sitwayen, sitwayèn e ayisyen k ap viv nan peyi Chili pandan kèk tan. Bon, m di komisyon an, e mèsi, se te yon plezi pou m te gen avè nou nan emisyon Edou Salud e prezante kanpay sa o gran konplè pou moun yo konprann pi byen de kwa il en est e kòman nou travay. Men avan m ale, m ta renmen nou raple moun yo nan konbyen zòn nou entèveni deja e konbyen moun nou bay kit deja tou. Sa enpòtan. Alo? Wi, wi, alo, nou la. Alo, wi. E ki moun ki vle reponn a kesyon sa? M gen enfòmasyon an, men m kite nou e entèraji, paske n se envite m. Konbyen moun nou bay kit deja? E nan ki zòn nou te entèveni? Nou pa bezwen bay adrès lan non, nou ka di komin nan. Ah, ok, si nou kite mwen pale, mwen kapab nan ajoute si manke yon bagay. Dakò. Men mwen panse ke se yon kanpay ki pa lanse lontan sa. Se vre kanpay, pa bliye tou, sa m te vle rektifye, se pa yon kanpay sèlman kote n ap bay, n ap ede ekonomikman oubyen avèk materyèl, kit alimantè, men tou nou fè sa yo rele sansibilizasyon an tou. Vwala! Pou kominote a aprann fè prevansyon pou evite maladi a epi pou respekte konsiy yo, enfòmasyon leta santral peyi Chili bay sou kovid 19 lan, ki sa pou yo respekte ak sa pou yo pa respekte, e ki sa pou yo respekte nan chak desizyon ki soti chak jou nan jounal gouvènman an lanse, epi tou pou wè kòman nou kapab viv de konsè youn ak lòt tankou frè ak sè. Men nan sans sa tou, kanpay la li lanse lontan sa, piti piti nou te kòmanse. Bay piti pa chich. Sa fè apeprè 3 semèn de sela nou touche anviwon deja 49 fanmi, 44 fanmi pou kanpay lan, men nou te fè yon bon tan nan Kilikou la, nou touche Kilikou la anpil, anpil kote n ale, je vizite yon pakèt fanmi ki gen timoun piti, sa ki gen timoun nan vant, men tankou lè fi a gen timoun nan vant, ansent, e nou gen tou moun ale jis nan San Miguel, e Valle, e nou gen tou moun nou e nan zòn Independencia, e nan blòk òganizasyon Buena Onda ye a. E mwen panse se sa ki travay la. Se ke nou pa genyen, e fò n di nou byen, se pa konsa n annik rete nou ale wè figi moun nan nou ba li l. Se vre nou sa ka rive. Se poutèt sa sou paj nou an tou, sou paj Info Salud la, oubyen paj jèn anbasadè a, oubyen paj chak grenn moun ki fè pati de kanpay lan, on moun ou kapab oubyen sou nimewo telefòn nou gen la yo, sa ka rive on moun rele nou, on konpatriyòt nou rele nou, li di nou vrèman vre li nan tèl zòn. Pa egzanp, dènyèman la gen youn ki rele ki te Maipo, je crois, ki te kontakte madam Johanne nan sans sa. Ou gen dwa nan nenpòt kote a, ou konnen moun nan nan difikilte, oubyen moun nan santi l nan difikilte, li pa gen okenn mwayen, li pa gen okenn resous vrèman. Depi moun nan pa gen resous, li pa gen okenn rezo, li pa gen lòt. Gen moun k ap viv Chili, menm si l te gen yon zanmi, men li pa, lefètke li pa gen rezo, li grangou pa jwenn yon moun ki ka ede l. Moun sa yo, se yo menm n al jwenn. Se yo menm n al jwenn, moun sa yo kapab kontakte nou, epi nou wè kòman nou kapab rive. Ou gen dwa lakay ou epi nou wè bagay la rive sou ou. Se pa tankou ou menm k ap soti pou al pran risk pou pa pran maladi an, nou menm, avèk tout Mezi de prekosyon yo. Mezi de Prekosyon. De prekosyon yo, e nou kapab rive dirèkteman ale jwenn moun sa nan espas kote li ye a, pou pote don an pou li. Sa ka rive, se yon lòt jèn k ap fè sosyal nan kominote a, ki li menm nan lokal kote l ap fè sosyal la, oubyen si se kou l ap fè, oubyen si se yon fòmasyon l ap fè pou Ayisyen, li remake l kapab idantifye yon grenn moun, de grenn moun ki nan sitiyasyon prekè, li kapab annik di nou sa nou menm, nou fè kontak a moun sa yo, nou delivre kit yo avèk moun sa yo. Oubyen yo rele nou dirèkteman. M panse se nan sans sa nou kòmanse travay, ki fè nou kòmanse idantifye fanmi ki an nesesite yo. Avèk tou nan dyagnostik nou fè sou teren, nou ale sou teren tou, epi nou gade, nou wè nan tèl zòn vrèman zòn sa pa bon, nou pale avèk moun yo, nou pran done yo epi. Nou pran done yo, nou gade kisa yo bezwen, pa egzanp nou vin nan tèl zòn, nou kontwole men konbyen fanmi ki nan nesesite, epi nou ale, apre sa nou retounen pote bagay la pou yo. Men lè nou vin pran done a tou, nou pa annik vini vin pran done konsa. Menm si se yon mask li ye a, nou pote pou moun nan. Dakò. Trè byen, ou byen presize pou nou. Donk, nou deja gen 6 è 27. Ki moun k ap konkli pou nou? On moun ki sou panèl lan konkli pou nou, ki fè pati de komisyon an. Epi pou m kapab kite nou ale pou m al pran yon ti poz tou kout, epi pou m tounen avèk Anderson Dovilas. Eskize, John, eskize, avan m te bliye di sa, m ap mete yon ti kras presizyon nan kit, nan kit ke moun yo ap ba nou yo, pou nou kapab fè don an. Avèk tout respè a ke m gen pou tout moun k ap bay patisipasyon yo, m ap mande si yo te kapab ba yo yon bagay ki pa espire, silteplè. Mèsi. Ou konprann? M ap mande si nou te kapab, avèk tout respè m gen pou nou, m respekte sa ke n ap fè a, travay ke n ap fè a, ede moun lòt lan, men m ap mande nou si nou te kapab ba yo yon bagay ki pa espire. Ou konprann? Paske se trè enpòtan pou nou. Mèsi anpil. Donk, kidonk, Julio ap konkli pou nou. Wi, donk m ap remèsye chak grenn moun e m ap di yo kontinye motive chak grenn Ayisyen ke yo rankontre sou wout yo, sitou sa ki nan Chili e nan peyi Dayiti, paske m apèn jwenn yon nòt la kote ke yo konfime 98 nouvo ka nan peyi Dayiti. Donk, mezanmi kontinye sansibilize fanmi nou, zanmi nou, di yo mete kach nen. E youn nan bagay ke nan kominote nou an moun yo pa ka konprann anpil, ki se ka asentòmatik yo. Donk, n ap di moun yo, moun nan li gen dwa pa gen okenn sentòm tankou tèt fè mal, tankou li pa ka respire. Konkli pou nou, Julio, konkli pou nou. Konkli pou nou sou kanpay lan. On envitasyon a medya yo. Ki ede nou. E tout medya, mezanmi, ede nou fè pase mesaj yo pou li kapab rive pi lwen e nou menm konsa n ap kapab rive sou plis konpatriyòt ki nan bezwen. Donk, mèsi, a pwochèn. Dakò, men e poko fèmen, m ap raple nou gen yon lèt ki piblik kote yo fè envitasyon avèk tout moun, paske nou pral sòti yon lòt afich, tout moun ki vle fè kowalisyon avè nou, vin sipòte kanpay lan, n ap bezwen logo yo, pou yo kapab voye pou nou, pou nou kapab fè yon afich kote tout moun ap patisipe, kote ke n ap pote kole avèk kanpay lan. Lè sa, l ap plis masiv e l ka touche plis moun e nou ka pran l plis o serye. Mèsi tout moun, mèsi kòlèg mwen yo, mèsi. Nou te fè yon bèl emisyon ansanm. Donk, se te yon plezi pou m te genyen nou sou panèl epi emisyon Idou Salud. Donk, mèsi anpil e bòn sware. N ap kontinye travay lan, se sa l ye, youn ede lòt. Babay! Mèsi avè w tou, mèsi avè w tou Flora. Yo fek kontakte nou la pou kèk djakèt, chak eta la, y ap swiv emisyon yo di m yo gen kèk, gen yon dam, yon chilyèn ki di l gen kèk chaketa pou nou. Muchas gracias, muchas gracias. ¿Cómo se llama? Yeah. Vianney. Ah, hola Vianney, ¿cómo estás? Muchas gracias por tu ayuda. Men mwen kontakte m dirèkteman, men m pa konn si nan bay live la. Men l ap swiv bèl. Non, li se yon fan super branche de Info Salud. Li toujou pataje yo, nou konn pale. Dakò? Merci tout le monde. E Julio kite nou, bye bye, à la prochaine. Nou vle di yon bizou pou Radio Pam 101.9 FM, oditè, oditris yo. Lovely, e ou k rete, wi. Mwen te ansanm avè w la. Bay bizou an non. Ok, m ap di, m ap salye nou tout. E m ap di nou bòn sware. Bizou, bizou, bizou. Bòn fen de semèn. E bon lendi. Dakò, bye. Youn ede lòt. Nou te gen komisyon avèk nou la, kèlke manm nan komisyon an, donk ki konpoze de 7 moun, Joanne Guersin, Wadner Ménion, Lovely Beaugé, Marie Andy Sanosier, Pastè Adrien Joubert, Julio Calix. Donk se 7 moun sa yo ki nan komisyon santral lan k ap jere kanpay sa. Donk kanpay lan gen kit alimantè, kit de netwayaj. Donk nou gen kit tou, lòt kit nou ka konsidere, donk rad pou fredi. Donk nenpòt sa w genyen depi l an bon eta oubyen l nèf, fè nou konnen, rele nan telefòn e ale sou paj Info Salud lan pou w ka wè diferan nimewo telefòn ou kapab rele pou kontakte nou. Ou menm oditè e oditris radyo Pam 101.9 FM, si w gen yon moun ki bezwen, pa neglije kontakte m, si nou gen nimewo m se plis 569 533 63 746. Sètadi fòk nou respekte prensip yo, salye m, di m ki nan ki komin nou ye, pa voye voice, ekri m pito paske petèt ke m gen dwa pa ka tande voice la m sou yon apèl. Ekri pito, di sa w bezwen an, ale dirèk, epi aprè mwen menm m ap pran kontak avè w. Ou ka voye email tou sou guersaintjoanne@gmail.com. Anpil moun ki kontakte m se sou email, m byen kontan, m byen renmen sa tou paske m wè nou itilize lòt nou kontakte avè m. Donk, se te avèk nou Joanne Guersaint, emisyon Edu Salud. Emisyon an poko fini, n ap pran yon poz tou piti epi n ap fè kontak avèk lòt envite espesyal nou an, ki se yon powèt, lengwis, ki se Dovilas Anderson k ap patisipe avèk nou pou kad kanpay sa a. Li pral pale nou kòman l wè l epi sans li. N ap pran poz avèk Chita Lakay, karantèn jeneral lan, fason pou chita lakay ou. Mèsi tout moun, pataje live lan, pataje l, pataje l, pataje l, youn ede lòt. www.komisariavirtual.cl. Lè sa a, w ap gen yon pèmiso ki ba w dwa pou w al regle tramite ou bezwen an nan yon dire de tan, ki rele salvoconducto. Ou menm ki pa ka pran pèmiso sa a sou sistèm nan, ou kapab jwenn konpatriyòt ki disponib nan nimewo sa a pou ede w. Mèsi, se te yon mesaj youn ede lòt. Nou tande youn ede lòt, sa vle di fòk nou chita lakay, lè yo di nou karantèn jeneral lan fòk nou chita lakay. Donk nou gen Dovilas Anderson ki enpasyan la, nou pral resevwa depi peyi Etazini. Donk se yon plezi pou mwen pou m gen Dovilas Anderson ki se yon powèt, ki se yon lengwis tou, ki ap fè yon bon travay bò kote pa l, ki nan aktivite sosyal tou. Donk li pral patisipe avèk nou pou l ba nou pwendvi l e kisa l konprann de kanpay lan e ki lòt objektif ki genyen avèk kanpay sa ke n ap mennen an. M ap raple nou objektif kanpay sa se youn ede lòt. Sa e gran plan, donk nou gen objektif pou nou fè sansibilizasyon sou le teren epi mennen yon ekip medikal, sètadi sikològ, medsen, tou sa. Donk sa se òkestre n ap òkestre e de jou an jou n ap bay sèvis sa yo. Donk deja nou di Dovilas Anderson bonsoir, bienvenue sur emisyon Edou Salud sou Radyo Pam 101.9 FM. Se yon plezi pou m gen avè w jodi a. Bonsoir mon ami Johanne Guersin e map pwofite salye w antan ke flame donk kan je di flame donk moun kap tande emisyon sa donk Johanne se te kamarad mwen kòlèg mwen a la faculté de linguistique appliquée de l'université d'Etat d'Haïti. Merci. Donk se Donk, m pa etone de tout grand reyalizasyon sa yo w ap fè la, kreyòl la gon bagay li di ou sere tay bon twal. Donk, je suis très fier de toi. Donk, pèmèt mwen di sa. Donk, m ap pwofite salye tout moun tou ki te sou panèl la avèk ou, tout moun k ap sipòte kanpay ou a. M panse ke nan faz n ap swiv jodi a la, nan dimansyon Ayiti rive la, nan dimansyon Ayisyen rive la, paske lòske Ayiti detèryore, Ayiti mal reprezante, ebyen se nou Ayisyen malerezman ki peye po kase sa. Exactement. Ebyen de ce fait, donk m ap pwofite di w ke donk mwen salye, chapo ba devan w, w ap fè yon travay ki trè difisil men silvouplè pa lage paske nous avons besoin des gens comme toi pour faciliter la continuité oubyen donk afin qu'Haïti puisse enfin donk s'exhumer, ressurgir par rapport à cette situation difficile ke n ap viv la. Donk mèsi, se yon plezi pou m avèk ou sou platfòm sa a. Merci, merci. Si nou wè Anderson Dovilas ap pale konsa, donk pa bliye se yon powèt e ki trè rekoni nan milye ke l ap evolye Etazini, Kanada, an Ayiti tou, depi nan FLA, se yon powèt ki toujou gen zèl e nou apresye talan e Dovilas Anderson, nou te toujou ankouraje e jodi an li ansanm avèk nou nan plato Edou Salud sou platfòm Info Salud pou li fè nou konnen kanpay lan li se yon bèl objektif, se yon bèl mwayen pou nou pote kole avè l paske nou bezwen sipòte lòt paske si yon ayisyen mal, donk lè nou deyò nou kou wè yon se yon anbasadè, anbasadris paske depi yo di yon ayisyen se kòmsi se tout ayisyen. Donk nan yon fason, lè nou wè yon konpatriyòt nou ki nan yon sitiyasyon difisil, nou dwe sipòte l. Sipòte l moralman, sikolojikman, e si n ka ba li yon sipò ekonomik oubyen lòt sipò ki ap ede l, donk nou dwe fè l ansanm nan bon inyon fè lafòs, linite oubyen nan bon fratènite. Efektivman. Alò, donk sa w ap di a tèlman enpòtan, mwen vle jis raple moun k ap tande nou ke nan yon kominote genyen plizyè dimansyon. Youn nan premyè dimansyon ki enpòtan se, donk, lidantite. Otomatikman yon kominote li konprann ke antanke kominote li gen yon misyon ki se 1 se rassembler, 2 travailler ensemble, 3 faire des productions. Ou pral wè ke jounen jodi a m ap viv Ozetazini, ebyen genyen plis ke, sa fè plis ke 100 tan depi ke nou les Haïtiens nous vivons aux États-Unis, e malerezman jiska prezan nou poko ka voye yon senatè Washington. Pou ki rezon? Donk nou a plis de 3 milyon d'Haïtiens vivant donk an Florid. Se paske la notion d'identité poko fè kò avèk nou. Exactement. Nou poko konprann ke lòske yon Ayisyen nan yon pozisyon, donk l ap fè pale de byen de li, donk li leve tèt tout Ayisyen. Nou poko konprann ke lòske yon Ayisyen fè yon bagay ki trè mal, malerezman li devalorize tout Ayisyen. Ou sot yon bagay la ke m pa vle rate, ou sot pale de yon anbasadè. Efektivman, donk Ayiti, li reprezante trè lèd sur le plan économique, trè lèd sur le plan politique. Trè lèd sur le plan social. Sur le plan social, nou vid. Jan anglè a di a, empty. Nou pa gen anyen n ap fè. Donk, sèl espwa ke n genyen, se nos ambassadeurs qui sont à l'étranger ki dwe fè la promotion d'Haïti à travers leurs actes, à travers leurs actions, à travers leurs réalisations. E m ap pwofite di w ke sa w ap fè la, se egzakteman sa n bezwen. Leur leadership et compétence. Nou bezwen moun ki efikas, efisyan. Egzakteman. Efikas, efisyan, konpetan. Mwen menm mwen renmen di ke, donk, mwen renmen pale de konpetans aplike. Non sèlman ou konpetan, men il faut appliquer votre compétence. Exactement. Enplike e aplike. Pou bay aksyon, mete w sou tèren an, poze ak, pa sèlman teyori, nou bezwen moun ki pragmatik. Mo nou renmen anpil wi, lengwis. Wi, la lengwis. Donk, mwen sonje le doyen Pierre Werner, misye te renmen pale de couple conceptuel, théorie et pratique. Donk, mis à part la théorie, il nous faut la pratique. Exactement. Donk, moun k ap tande m la, donk mwen vle di yo ke jodi a, nou gon nesesite pou nou mete nou ansanm. Si nou gade, pa egzanp, kowonaviris la, puiske. Pou mwen menm, kowonaviris lan, eskize wi, Dorvilus, pou mwen menm, se yon bèl opòtinite wi, nou zòt Ayisyen, Ayisyèn, dwe pran pou nou fè sa k rele inifikasyon dè dyaspora, yon koneksyon pa rapò avèk feedback pou nou genyen, paske nou vle pou Ayiti chanje, men si nou menm ki deyò a, nou wè kòman lòt peyi avanse, sa k fè yo fonksyone e ki fè yo genyen e tout sa yo genyen, tout m te kapab di konfò oubyen bèl reyalizasyon ke yo k ap fè nan peyi an, se pa rapò avèk respè dè lwa e prensip, estrikti ki genyen, epi resous imèn nan tou. Donk nou menm, fòk nou kòmanse òganize nou. Fòk nou ka kòmanse fè echanj, dè dyalòg, dè seyans de refleksyon ansanm. Nou kapab fè l sou Zoom e ot aplikasyon. Donk si nou menm nou poko kòmanse gen yon lyezon, kòman dyaspora kapab al reprezante an Ayiti, fè yon seri de aktivite, fòk nou fè yon rezo de dyaspora ansanm, tout kote gen Ayisyen, gen dyaspora, donk fòk nou fè sa. Exactement. Alò, mwen, premye bagay mwen di ke la diaspora doit d'abord développer une conscience diasporale. Donk, gon konsyans ke yo se des Haïtiens vivant à l'étranger, men nou kite Ayiti paske lakay nou pa bon. E nou kite Ayiti paske nou di ke nou kapab fè on mieux-être, nou kapab mye ede fanmi nou, zanmi nou, kondisip klas nou ki Ayiti. E se rezon sa fè nou deplase. Donk, à la recherche de sa yo rele lavi miyò. Donk, la question de survie, donk se sa ki pi enpòtan pou nou. Donk, jounen jodi a, si nou kite Ayiti, nou retire Ayiti nan nou, nous serons des brebis égarées, comme dit l'autre, parce que notre haïtianité, c'est ce qui fait notre identité. Nou pa anyen san notre identité, nous ne sommes rien sans notre haïtianité. Exactement. Et notre haïtianité, c'est la dimension la plus importante que nous possédons. Donk, de ce fait, aswè a m panse chak moun k ap tande la dwe met nan tèt li, kisa m ka fè pou pèmèt ke kanpay sa a reyisi? Kisa m ka fè pou pèmèt ke mwen aji diferaman? Kisa m ka fè pou pèmèt ke Ayisyen ke m ye a mwen improve, mwen, donk, e an gade. Pou devlope tèt ou, desarrollo personal, pou devlope tèt ou, devlope talan ou. Epi, m pa wè on, vwala, epi m pa wè on devlopman pèsonèl, men m wè la kominote, paske le concept communauté, il y a ce qu'on appelle le communautaire, qui est beaucoup plus important. Parce que, donc, le concept communautaire, c'est ce que nous avons en commun. C'est ce que la communauté a de physique. Donk, ou pale ke yo pale de ekòl kominotè, legliz kominotè, sant kominotè. Donk, Il y a quelque chose en commun. Allô? Li palpable. Oui, exactement. Il y a quelque chose en commun, Dorvilus. Quand on parle de communautaire, parce qu'il y a quelque chose en commun, il y a l'identité, il y a la langue, la culture, tout ça. Exactement. E sa yo m pral di w, yo gen plis enpòtan ke menm bachelor degree ke nou genyen yo. Yo gen plis enpòtans ke menm tout fòmasyon entèlektyèl nou yo. Koz si ou gon fòmasyon, li pa ka itil a kominote w, se yon fòmasyon ki initil. Paske, youn nan rezon ki fè w al lekòl, w ale a linivèsite, se pou w acquérir de la connaissance et pour mettre cette connaissance au service des autres. E malerezman, nou menm, olye konesans nou au service des autres, nou pratike l'égoïsme, nou pratike, donk, une sorte de complexe de supériorité, nou panse ke nou depase lòt la. Donk, nou pa ka sèvi lòt la, nou pa ka desèvi lòt la, nou pa ka itil lòt la, nou pa ka mete nou au service de l'autre. Reyèlman. E se sa jodi a pou nou kòmanse travay, pou nou kòmanse gade, pou nou kòmanse vize, pou nou kòmanse revize. Epi par la suite, pou nou ka bay rezilta ke nou ap chache an. Exactement. Mwen toujou di sa, Ayisyen se yon gran pèp, se yon gwo pèp. E n ap gran, n ap gwo, lè nou konpòte nou e aji kòm gran e gwo tout kote n pase. Men nou mande pou nou mande pou nou gen konsyans lan, pou nou reveye, e pou nou pratike de prensip, paske yon peyi pa ka devlope san prensip, nan linyon fratènèl tout bon, san ipokrizi. Vwala, vwala, vwala. Vwala. Alò, donk, mwen pa konnen si ou gen lòt kesyon mwen. Bon, wi, jisteman, m t ap kite w fin elabore, e bon, e kanmenm mwen konnen ou genyen e òganizasyon kote ke w ap fè yon seri de travay, donk ou kapab pataje e nan ki domèn ke ou menm ou travay egzakteman, epi kisa w fè, e kòman ou enplike w nan peyi Etazini. Efektivman, donk se di mwen gen, mwen se prezidan de Global Union 1803 ki se yon òganizasyon donk a karaktè sosyopolitik, donk nou entegre nou dan lavi politik e lavi sosyal des autres. Dayè, objektif nou se ede les plus faibles, accompagner les vulnérables sans compromettre leur dignité. Donk sa vle di ke n ap ede de, n ap ede de, n ap ede moun san n pa fè enpak sou diyite moun nan, sou sa moun nan ye antanke moun, sa moun nan posede antanke moun. Donk nou pa fè sa. E dezyèmman, mwen genyen tou yon fondasyon ki travay ann Ayiti a Mirbalè. Donk espesyalman nou travay nan domèn de l'agriculture, de l'enfant. Donk nou gen yon sitiyasyon dè zanfan k ap viv an sitiyasyon de domestisite, timoun ki se dè esklav, e nou di tèt nou, ebyen, nou pral Nou pral chanje lavi moun yo apati de sa n genyen kòm konesans, apati de sa n genyen kòm konpetans, men apati de sa n genyen tou kòm koneksyon. E se sa ki fè ke depi plis de 16 an n ap peye lekòl pou timoun, n ap plante pwa, n ap akonpanye e agrikiltè, e nou tou nan yon kanpay pou nou rasanble tout fòs viv de la diaspora, pou nou reyini moun ki konprann, moun ki metrize, moun ki kwè nan yon chanjman d'Ayiti, piske Ayiti pap chanje si dabò nou pa chanje. Donk le chanjman l ap kòmanse pa nou menm, answit pou enspire lèzot. E se sa ke nou kwè ladan l. Donk se sa k fè ke aswè a m vrèman kontan e pandan m ap pale avè w la m nan yon rankont de plizyè moun. E sa m wè paske ou pa jwennyab ditou. E fò m di moun yo sa, donk fòk mwen remèsye Anderson Dovilus anpil paske li pa, li vrèman pa gen tan. Se sakrifis, sa vle di fòk nou pran sa a kè. Wè tan moun, Se presye. Sètadi la avèk nou la, nan emisyon Radyo Pam 101.9 FM, donk se anpil sakrifis. Paske menm mwen menm m pa rive jwenn li fasil ditou ditou. Fò m ap ekri de tanzantan pou m di Anderson pa bliye non, Anderson fò w fon fason. Se konsa. Egzakteman. Donk mèsi, mèsi. Mwen menm tou m di tout moun. Pito gaspiye 100 dola mwen, 1000 dola mwen, mwen pa gaspiye yon minit nan tan m. Donk, ou gen lenpresyon ke plis w ap pi angaje w, se plis ke w ap pi demande. La n ap prepare lè eleksyon minisipal donk e lejislativ Ozetazini, espesyalman an Florid. Bon siksè, bon siksè. Bon siksè deja. Mèsi, mèsi. Donk, mwen se reprezantan de 2 kandida, youn pou meri, youn a la deputasyon, e m se chèf de kanpay pou sa ki a la deputasyon an. Donk, m pa bezwen di w se yon travay ekstraòdinè, w ap rankontre moun, w ap rankontre tout kouch de moun, tout nivo de moun. Donk, se yon bagay ki totalman ineksplikab. Premye bagay ke m vle di ou, se ke mwen salye ankò yon fwa e ankouraje ke ou kenbe la ak inisyativ la e m ba w garanti ke dimanch pwochen m ap patisipe avèk ou, men avèk bokou plis de fòs viv ki anndan m. Enben ok, n ap tann ou, n ap tann ou avèk. N ap fè yon apèl avèk ekip lan pou n rekonèt plis paske nou vle sa tou. Koneksyon de diaspora, ok? Zanmi ke m te konnen ki ap viv lòt kote, pou nou rete konekte tout bon, pou nou rete efiyan. Paske gen de done ke ou pral ban mwen ki eta, ou menm ki Etazini, avèk done m ap ba ou nan Chili, ou konnen lenfòmasyon se l pouvwa. Donk avèk done sa yo, nou menm nou kapab manipile yo oubyen itilize yo pou nou kapab avanse oubyen obyennèt e sitwayen sitwayèn e nou menm antanke pèp ayisyen e konpatriyòt tou ki ap viv nan dyaspora kote nou ye an egzakteman. Vwala, vwala. Donk, mèsi enfiniman pou envitasyon an e dimanch pwochen, n ap gen plis tan pou nou elabore, pou nou rankontre, pou nou diskite. E m ap di tout moun k ap tande m la, rete konekte, c'est ce que nous avons le grandement besoin. Nou gen yon bezwen ijan. Ijan pou nou konekte, pou nou travay ansanm. Merci Anderson, merci. Ok, eskize, si w strese paske gon moun. Merci Anderson, merci Dovilas Anderson, poète, linguiste, merci Flami Pam. Donk bon travay, bon kouraj. M panse ke e fòk nou seme, fòk nou seme, li enpòtan pou nou seme. Epi pou nou gen plis volonte, detèminasyon, plis fokis sou sa pou nou gen pou nou fè. Epi e rèv nou ap reyalize kanmenm. Donk deja bon siksè pou kanpay ou e m swete ke ou deja kandida, men m swete ke w reyisi. Men m konnen tou depi w mete objektif ou toujou e reyisi ladan. Deja mwen kwè nan ou, bon travay. Voilà, merci infiniment et au revoir. Merci, epi salye tout moun Florida pou mwen. Bye bye, à la prochaine. D'accord, bye bye. Mezanmi, mezanmi, m pran anpil nan tan nou, eskize m. Donk, m ap salye plizyè zanmi la ki se Patoutou Philippe, Chris Daron, Gerson Sony, Arwens Honoré, nou gen anpil, anpil zanmi ki branche avèk nou. Kontinye pataje live lan, menm ke aprè òganize seyans de live, pou nou ka konnen plis de kanpay sa, paske n te genyen komisyon ansanm avè nou, e n te gen yon zanmi e kondisip ki te nan fakilte lengwistik ansanm avè m, ki se Dovila Sanderson, ki ap e ki patisipe avèk nou la, ki an kanpay, e ki se yon kandida e pou zòn li, Florid, e ki pral reprezante. Donk, chak tan nou yon Ayisyen ap fè efò pou l ale de lavan, nou pa bezwen genyen l gwo kè, okontrè fòk nou kontan, fòk nou akonpanye l. Paske chak fwa nou gen yon konpatriyòt ki reyisi, ki ap bay bon rezilta, li se fyète nou, li se fyète nou tout. Donk, sètadi, fòk nou bay moun sa a konsèy, apui, epi soutyen pou l reyisi. E akonpanye l tou, ba l konsèy, jiskaske nou fè sa k rele ideyoloji an youn ede lòt. Si w wè frè w la ap pwogrese, donk gade sa w wè l ap fè an, ki fè l ap pwogrese ke ou menm ou pa fè. Epi chache pou w ka amelyore tèt ou. Donk fokis sou tèt ou pou w wè kisa w vle. Pa pran vi w konpare a lòt moun paske chak moun gen chemen pa yo, chak moun gen yon limyè, chak moun gen yon destinasyon pèsonèl ki pwòp a li menm. Donk mwen renmen nou anpil, donk nou t ap pale de kanpay de sansibilizasyon, kisa li ye, komisyon ki fè pati de li an ki se Wadner Ménian, Johanne Garcin, Lovely Beaujeu, Julio Calix Pasteur, Adrien Joubert e nou gen Marie E Andy Sanozier. Donk li trè trè enpòtan pou patisipe. Gen kit alimantè, kit pwodui e netwayaj, epi kit pou rad fredi. Sètadi pa gen pwoblèm. Pou kounye a nou gen adrès nou nan depo Kilikou la ki se Santa Luisa. M ap ba nou l byen. Se Tres Frailes Santa Luis, Tres Frailes 102 102, epi e Santa Luisa, komin Kilikou la. Si tout fwa ou kontakte nou, n ap ba ou plis detay. Si w vle bay kòb tou, pa gen pwoblèm, kontakte nou sou nimewo telefòn epi pou n kapab di w sou ki kont pou fè deposito sa. Donk, mwen vle asire w ke kanpay lan serye e nou ede deja 44 fanmi e nan komin Kilikou la e autres communes. Kote moun yo kapab rele nou tou, si w idantifye yon moun ki nan bezwen, pa gen pwoblèm. E m vle fè w konnen tou, salvoconducto se yon permiso, paske nou nan karantèn jeneral, l ap enpòtan, ou pa ka pran lari konsa. Fòk ou pran l sou sit www.comisariavirtual.cl. M ap mande nou pou swiv mwen sou paj Infosalud, envite antouraj nou swiv paj Infosalud. M ap mande nou pou nou ale enskri sou kanal YouTube Infosalud Infosalud, Instagram Johanne Guersin, Twitter Johanne Guersin. E yon gwo kout chapo pou Dimstech ki fè yon bèl bèl afich pou emisyon Edusalud, sitou ki ap pase sou platfòm Infosalud, e li menm tou ki te reyalize videyo an pou mwen avèk bon konsèy li, mwen soti yon videyo sou e sa ki rele salvoconducto. Sa vle di, mezanmi, mèt kò ki veye kò, pran prekosyon. Ou menm ki gen, ki fè tansyon, jodi a se yon jounen entènasyonal sou afè tansyon, men bwè anpil dlo, si w kapab fè egzèsis lakay ou, gade videyo sou YouTube pou wè kèlke egzèsis ke w kapab fè, manje anpil fwi, lave men w, epi ale nan SAFEM, ou kapab pa gen kontwòl, men ou kapab al dèyè medikaman w, depi l fini, E depi gen ijans, ale nan sèvis sa pou yo rapid rapid pou yo kapab ede w. E si tout fwa e yo pa ou bezwen enfòmasyon, ou kapab rele nan nimewo sant de sante konsiltoyo ke ou menm ou afiliye an. Se te yon plezi pou mwen ansanm avèk nou nan bèl emisyon Edousalou. Se toujou yon plezi pou mwen pou mwen enfòme nou de e sa ki ap pase e diferan aktivite ke m antreprann pou nou ka patisipe e akonpanye m. Mwen konte sou ou pou kanpay lan youn ede lòt. Bay piti pa chif, sa vle di sa w kapab fè l. Donk deja mwen di nou mèsi e mèsi ankò e n ap salye Ednold Chéry ki akonpanye nou tou e si w bezwen tout transfè pou fè, Click Express. Nan moman karantèn nan ou pa ka sòti, ou pa ka al nan sant Click Express. Pa gen pwoblèm y ap ba w sèvis an liy Pa gen pwoblèm. E sa m kapab di nou, rete konekte sou Radio Pam 101.9 FM. Donk, ki rete tande videyo de prevansyon ki di lave men nou. M ap kite nou avè l mezanmi. M ap kite nou avè l pou m ka ale, 6 è 56, m kwè gen yon lòt emisyon ki pral pase sou radyo an. Donk, deja m di tout moun sou radyo pa m 101.9 FM mèsi paske yo t ap koute emisyon Edou Salud. Chak grenn moun ki pataje live lan, mèsi anpil, mèsi, mèsi, mèsi. E nou pral ba ou. Nou pral fè w tande mesaj de prevansyon ankò avèk e kanpay de sansibilizasyon pou kwape kovid 19 nou te genyen e James Tech ki te ede nou reyalize videyo sa an kolaborasyon. Nan sektè sante nan peyi Chili. Jodi a. N ap tande li byen. Mwen sa Mwen sa N ap tande l? Non pa m se Johanne Guersin. Mwen reprezante platfòm Infosalud ki se yon platfòm vityèl ki toujou ap fè pwomosyon e prevansyon nan sektè sante nan peyi Chili. Jodi a, mwen menm avèk James Tech, an kolaborasyon, nou vle pote yon mesaj de sansibilizasyon, konsyantizasyon e pwomosyon pou nou tout rete an sante sou sa nou konnen deja ki se yon sijè daktyalite, kowonaviris. Kowonaviris se pa yon jwèt, se pa yon blag. Se yon viris ki nan mond lan, ki nan tout peyi, ki ap detwi anpil moun. Donk nan sans sa a, nou vle pote mesaj de prevansyon pou ou menm. Pou konbat li premye fason w kapab fè, se swiv konsèy otorite yo ak pwofesyonèl sante yo. Lave men w de tanzantan chak 30 minit ak dlo pwòp epi savon. Evite manyen je w, bouch ou ak nen w. Pa bay lanmen. Pa bay bizou. Lè w ap touse, touse nan kout bwa w, nan jwent ponyèt ou. Byen lave sa w ap manje tankou fwi ak legim. Kite vyann ou byen bouyi, byen kwit yo avan w manje l. E lòt rekòmandasyon pou n stope kowona se rete lakay ou. Si w pa gen yon ka ijans, ijans rete lakay ou. Byen netwaye sipèfisi lakay ou avèk klowòks oubyen alkòl 70 degre. Fenèt, pòt. Nou rete yon minit, sètadi netwaye lakay nou, rete lakay nou, mete kach nen, lave men nou de tanzantan, respekte konsiy yo. Si nou bezwen pèmiso, nou gen ijans, rele nan nimewo ki disponib yo pou yo kapab ba nou sèvis. Mèsi tout moun, mèsi, mèsi, rete branche Radio Pam 101.9 FM. Babay, n ap ba w randevou pou dimanch pwochen pou yon pi bèl emisyon e n ap kontinye avèk kanpay lan lè sa a. Nou kapab, n ap wè kòman nou te kapab entèraji avè w pou w kapab rele pou w poze diferan kesyon e patisipe tou. Mèsi tout moun, pataje live lan epi fè gwoup, pataje l nan gwoup WhatsApp. Mèsi, mèsi. Bonne soirée tout le monde. Mèsi. Mèsi a komisyon sa. Priye pou nou paske nou bezwen lapriyè, nou bezwen pwoteksyon divin. E si nou la se yon gras, nou di Bondye mèsi pou sa, glwa a li menm. E nou mande w pou fè menm bagay la tou paske lavi se yon bèl bèl avanti malgre kriz lan la, se adapte nou pa plenyen. Nan chak kriz gen yon opòtinite ou menm chache opòtinite pa w la pandan w lakay ou. Chache sa ki kapab ba ou konesans paske nou bezwen e des cadres, nou bezwen moun ki konpetan pou nou fè Ayiti nou vle an chanjman an pou li santi se atravè konpetans, eksperyans e pragmatism nou. Mèsi tout moun, emisyon Edou Salud avèk Johanne Guercin, dimanch 17 me 2020. Donk demen si Dye ve m panse ke e se 18 me deja mwen di nou bòn selebrasyon e l'union fait la force an nou kwè l, an nou viv li avèk chak moun ke nou jwenn sou chemen nou ki se ayisyen. Mèsi tout moun, mwen renmen nou anpil. Emisyon Edou Salud avèk Johanne Guercin, Radyo Pam 101.9 FM, rete konekte la, paske radyo sa gen sewòm espirityèl pou nanm ou, pou lavi w. Mèsi tout moun, babay.